Kritik mizik. Bonswa, bonjou tout moun, sa pral depann nan lè ke w ap gade videyo sa. Jodi a, mwen vini pou moutre nou yon videyo kote zen pete nan rap kreyòl antre Mechans-T, Franco Love, Baky. Nèg yo site non Black Boy tou wi, m pral moutre Haitian Fresh tounen yon konseye pou nèg yo, l ap bay nèg yo konsèy pou nèg yo kalme yo, pou nèg yo ka rive pi lwen nan game nan. Ann al nan videyo a tou dwat, pa bliye abòne avèk chanèl la. Kritik mizik. Eske lè atis parèy mwen an ki rele Franco Love la fin gad sa l sot di yo li pa wont? Poukisa m pa janm wè Izolan nan bagay sa yo? Se nòmal pou viza se sak fè w santi w reyisi si w pat atann ou a plis. Antouka kòm ou Sendomeng kounya lè wap tounen pa bliye mache a pikwa w Franco pòv. Sa se pawòl Mechans-T di Franco. Mechans-T ap kontinye konsa toujou. Men sa l di. Ok, lè ti nèg geto jwenn nivo l pa t espere sa ka rive l bay tout antouraj li dan sere, G-Bobby Voice. Ok, li di konsa lè ti nèg geto jwenn nivo l pa t espere sa ka rive l bay tout antouraj li dan sere, G-Bobby Voice. Mwen kwè tout moun konprann. Sè ke bif lan p ap rete Love. Lòt bò, ou pa menm gon ti machin dò. M gen ti machin pa m. Ou pa janm gon sponsor k siyen w dò. M gon sponsor k siyen m. Bò a. Enben Mechans-T sa a jodi a ou konn sa l te di m? M pa nan nivo, Bob Kay ou pa nan nivo m, Bob Kay ou son rate akoz de entènèt. Tout nèg ka fè hit kounya moun pa ka bòykote moun. Yè nan tweet li a l di m pa gen valè non. Si yo ba l atis pou l chwazi l ap chwazi Bob Kayou, m pa gen tanperaman non. Ou fake dò. Ou fake dò. Mechans-T m viv de rap pase w. M pral ale, 17 segond m la, m viv de rap pase w. M fè 7 peyi, m gen machin, m chanje vi m, lavi m bèl. M gen sponsor, Joker elektwonik, rèd. W pa viv anyen de rap. W pa gen viza. Si rap kanpe jodi a la w ap ret la sou Dèlma. Oh oh. Ou dwòl monchè pou tout sa m fè nan rap kreyòl, sot atè, sot. Bòs Baky te fè a. Yo simen pwav nan game lan. Rap kreyòl se zen sou zen. M pral devye atansyon an sou yon lòt bagay demen. Sa vle di nouvo mizik Baky a k ap fè chemen l jiskaprezan. Chapo Baky se yon bèl mizik, trè bèl mizik. Se sa yo di w, pafwa w konn di nèg la se rap li konn rap epoutan li gen yon pakèt bagay anndan l, yon pakèt enèji. Lè w pa panse l ka pran yon lòt fòm. Sa t gen, sa t gen, te m pale avè nou. Ou wè nan lavi sa, si w dèyè fè siksè, e ou menm pou ki konn sa siksè pa w ye. E ou menm pou ki konn sa sa w fè nan lavi sa. Paske moun p ap janm, yo p ap janm ba w kredi pou sa w fè. Ou konprann? Paske gen yon bann moun, yo bezwen moun pou yo ba yo kredi. Si e moun w ap chèche pou ba w kredi, ou p ap janm rive kote w sipoze ye a. Paske gen moun, gen de kalte moun nan lavi sa. Gen moun ki fè siksè, epi gen moun ki pale siksè mal. Yo ret lakay yo, yo just ap gade ki moun t ap fè bon bagay, t ap fè kòb, epi yo dèyè desann ou, yo dèyè kraze w. Epi gen de lòt moun, gen yon lòt moun nan lari, nan lemonn, yo leve chak jou, yo travay di, yo dèyè fè yon bagay avèk vi yo. So, ki moun ou ye? Moun t ap fè siksè a, oubyen moun t ap pale siksè a mal? E de kalte moun sèlman ki gen nan lari sa a. Ou konprann? Moun ki kraze siksè avèk moun ki apresye siksè. De kalte moun. Ou konprann? Sa w fè pou tèt ou, sa w panse de siksè, e sa l ye. Menm si w gen 20 000 dola, sa e siksè w li ye. Lòt moun p ap kontan. Y ap di w, poukisa w pa gen 50 000? Ou konprann? So, ou menm pou ki find definition of success pa w. Sa w fè nan lavi a, kontan avèk sa w fè a. Pa tann lòt moun pou ap bat bravo pou ou, paske yo p ap janm bat bravo pou ou. E lè yo wè tout lòt moun renmen w, e lè sa y ap renmen w yo menm. Ou moutre sa w ka fè avèk siksè w. Ou pa gen pou moutre kòb la non, moutre sa w ka fè avèk siksè w. E lè sa w ap toujou genyen. Si w kontan, kite mele w tout lòt moun fache. E gade y ap gade.